Walny Prod, votre chaîne YouTube instructive. Hello abòne m yo, kòman nou ye? M espere nou byen, anba pwoteksyon Bondye, se li k bay opòtinite pou nou fè tout bagay. Mwen kontan. Videyo jodi a, kisa l ye? Ebyen se pa lòt bagay. Nan videyo jodi a, ou pral aprann e konnen non 10 bèt ki pi sovaj atravè tout mond lan, konbyen moun yo ka tiye chak ane. Anvan nou derape, nou pral ba ou yon ti tan pou w abòne ak chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, e konsa YouTube ap voye mesaj la ba ou chak fwa nou gen yon nouvo videyo ki ajoute sou chanèl la. Mèsi. 10, Tenia ou vè solitè, ki gen pou non tenya ou ankò taenia, se yon pakèt vè plat ki sitye nan entesten grèl chak èt vivan. Men prensipal tenya ki koz lanmò a rele Taenia saginata, ki gen pou non an fransè Taenia inèb, ki soti nan vyann bèf ke n ap manje ki mal kwit. Men gon lòt tenya ki kapab tiye moun, li rele Taenia solium, ki sinifye an fransè tenia armé. Sa a soti egzakteman nan vyann kochon ke n ap konsome ki pa byen prepare. Yo kapab tiye anviwon sèlman 2000 moun chak ane. Nimewo 9, Le scorpion. Skòpyon se yon bèt ki tèlman popilè, prèske tout moun nan mond lan konn bèt ki rele skòpyon an. Yo kapab tiye anviwon sèlman 3500 moun chak ane. Kisa non skòpyon an detèmine? Skòpyon non sèlman se non yon animal, li detèmine youn nan 12 sin zodyak yo, ki gen pou senbòl li yon ti M ki lye ak moun ki fèt nan mwa oktòb ak nan mwa novanm. Skòpyon okipe uityèm plas nan 12 sin zodyak yo. Eskòpyon yo enstale nan sid de Lafrans ak an Kòs. Skòpyon pa tèlman danje pou lòm, men sepandan sa ki soti an Afrik di Sid ak an Amerik yo trè fatal. Nimewo 8, La mouche tsetse. Li ka tiye sèlman 10 000 moun chak ane. Mouch sa a soti an Afrik, li transmèt maladi bay moun nan somèy, sa vle di nan dòmi, pandan ou nan fon somèy li vini li pike w, e maladi sa a rele tripanozomyaz ou ankò THA oubyen maladi di somèy. Li touche 70 000 moun chak ane, men li koze sèlman 10 000 mò chak ane atravè tout mond lan. Nimewo 7, Les réduves. Yo kapab tiye sèlman 13 000 moun chak ane. Li gen yon resanblans ak pinèz. Li kapab kole sou po w pandan tout yon jounen ap bwè san w. Se menm maladi a li pote ak mouch tsetse a, ki se maladi di somèy, tripanozomyaz. Ou jwenn ti bèt sa a ann Ejip. E maladi li pote a gen plis de 4000 ane depi yo dekouvri l. Li transmèt maladi la ak 300 000 moun chak ane. Nan sòm sa a, se sèlman 13 000 moun ki konn mouri, selon OMS ki se Òganizasyon Mondyal de la Sante. Nimewo 6, Le vè Ascaris. Li kapab tiye 60 000 moun chak ane. Ou jwenn vè sa a majoritèman nan zòn twopikal yo oubyen nan zòn sibtwopikal yo. Vè Ascaris la bay yon maladi ki rele askaridyaz, yon maladi ki soti nan dlo ke n ap itilize yo avèk nan neglijans sou zafè dijyèn. Majoritèman, se timoun ki enfekte ak maladi sa a. Selon OMS, se 60 000 moun li tiye chak ane. Akoz maladi ke vè askaris la transmèt la, li se nimewo 6 nan tout bèt ki pi danje pou lòm. Nimewo 5, Les chiens. Chyen yo kapab tiye yon nonb de 25 mil moun chak lane. Selon Òganizasyon Mondyal de la Sante, raj la ki se maladi ke chyen yo transmèt la, se te dizyèm koz ki pèmèt moun ap mouri nan mond lan. Chyen yo, depi yo fin mòde w, li gen raj, ou kapab mouri la menm si toutfwa pa ta gen bon tretman. Si pa t gen vaksen kont raj la, chyen yo t ap kontinye tiye 40 ak 70 mil moun chak ane. Nimewo 4, Les mollusques ou schistosomes. Bèt sa a sitiye nan dlo dous e yo kapab tiye 20 mil ak 200 mil moun chak lane. Bèt sa a pa t kreye pou l te tiye moun, men malerezman gen yon vè ki rele ematofaj ki antre ladan li k al viv ki koz li transmèt bay moun bilharsyòz oubyen schistosomyaz, yon maladi ki pwovoke de varis o nivo de lezofaj ki eklate yon emoraji byen mòtèl. Bèt sa a, ou jwenn li sitou ann Afrik e ann Azi. Nan ane 2013, li te bay maladi parazitè ki te pi danje nan mond lan apre le paludisme, yon maladi ki pwovoke pa de moustik. Selon OMS, Òganizasyon Mondyal de la Sante, li te enfekte 261 milyon moun atravè tout mond lan, 20 mil ak 200 mil moun te jwenn lanmò yo. Nimewo 3, Les serpents. Sa a, tout moun konnen ke sèpan s on bèt ki danje e se bèt ke moun plis pè atravè tout mond lan. Men poutan, se pa li menm ki nimewo 1 bèt ki pi danje nan mond lan pou lòm. Yo ka tiye sèlman 100 mil moun chak ane. Selon Òganizasyon Mondyal de la Sante, yo konn pike 300 mil moun chak ane, men sou nonb sa a, se 100 mil moun ki toujou mouri akoz yo manke jwenn swen oubyen yo manke jwenn antidòt aprè sèpan yo fin pike yon moun. Nimewo 2, Les moustiques. Selon chif Òganizasyon Mondyal bay, le paludisme, ki se maladi ki pwovoke pa de moustik, moustik lan nou konnen an kreyòl ki sinifi marengwen, te tiye yon afè de 584 mil moun nan ane 2013. Sou efektif sa a ki te yon nonb de 755 mil moun. Maladi sa a ke moustik yo bay la gen plizyè deseni, sa vle di gen plizyè dizèn dane ke l ap fè ravaj. Men sitou se an Afrik ka yo toujou reprezante plis. Nimewo 1, lòm. Hum! Sa a pa gen twòp esplikasyon. Men plizyè filozòf ak kèk gran pèsonaj pale de sa deja. L'homme est un loup pour l'homme. Li pa bezwen bèt ni okenn konpayon pou l detwi moun parèy li. W a imajine konbyen moun ki mouri akoz gè ak konfli antre moun ak moun chak ane. Si w te renmen videyo a, kite yon kòmantè, si l enpòtan pataje l, abone ak chanèl la, n ap tande ankò. Alò, nimewo 1 an ki se pa lòt bagay, lòm se pi gwo bèt ki pi danje pou lòm atravè tout mond lan. Mèsi.